Nan lide pou Yoli Modèl Kreyativ fete Nwèl ak timoun yo, l ap envite tout paran enskri pitit ou gratis nan premyè edisyon konkou Christmas Kids. Manmi, papi, tati, fè foto pou mwen. Mwen vle patisipe nan konkou Christmas Kids. Men kòman pou w patisipe. Abiye pitit ou an wouj e blan, mete bonè Pè Nwèl li nan tèt li, fè yon bèl foto pou li nan yon fon blan. Depi kounye a, voye foto an ba nou sou WhatsApp nan 33 81 32 26. Sa w tande a, timoun ki genyen yo, y ap benefisye lajan US plis kado agogo! Premye pri, 100 dola US cash plis 50 dola US kado. Dezyèm pri, 50 dola US cash plis kado pi rèd. Twazyèm pri, 20 dola US plis kado kado! Nèspa, Pè Nwèl? Yoli Modèl Kreyativ ak Tonton Nwèl ap fè kè timoun yo kontan! Ohohohoho! Timoun ki genyen ant 2 jiska 13 an ap ka patisipe. E nenpòt kote timoun nan ap viv la, li gen plas li nan premyè edisyon konkou Christmas Kids. Du 22 novembre au 22 décembre 2020, rete sou Facebook ak Instagram pou w ka vote pou foto ou pi renmen an. Pa bliye, yon vòt egal yon like. E nou p ap resevwa foto aprè 20 novanm 2020. Pou tout lòt enfòmasyon, yon grenn nimewo, 33 81 32 26, oswa ekri nou sou yolimodelcreative@gmail.com. Sponsor, Kajou TV, VB Production, Max Report, Muriel Création, Émission Mo pa nou, Cinéma et Musique des Tropiques, Paolo Art Haïti, Lens Magic Production, Kingdom Hotel, Radio Symphonie du Nord, PVS TV, Émission Société, Julio Multiservice, Fedou Création, Club Natation Dauphin, Midou Shop, Party Up Magazine, Chou Fresco, Erol Art et Yolande Chouloute. Ak Yoli Modèl Kreyativ, timoun yo avan.